Jean Claude Benjamin anonse genyen 4 pami 5 polisye ki te nan bakòp ki te elimine fizikman sitwayen Vladimir Fédé. Sa te fèt 16 septanm ki sot pase la nan Dikini. Li fè konnen 4 ladan yo deja nan sa rele izòlman, kidonk yo arete yo. Epi senkyèm nan, li poko reponn konvokasyon enspeksyon jeneral polis lan. Se sa l di nan konferans pou laprès jodi a. Pòtpawòl IGPNH lan fè konnen yo sezi 4 zam polisye sa yo pou analize balistik yo si zam sa yo te tire. Li kontinye pou l di enspeksyon jeneral lan tande responsab komisarya Kafou a ak 10 moun nan kad ankèt vwazinaj yo louvri sou krim sa. N ap tande pòtpawòl IGPNH lan, Benjamin Jean Claude, nan konferans pou laprès la kote Vladimir Maurice Ridoré te prezan pou Radyo Kiskeya. E n ap voye dabò kondoleyans bay fanmi jèn gason sa ki te viktim nan dat 16 septanm. Kontèks sitiyasyon sa, se te yon patwouy polisye ki te regilyèman depeche sur les lieux nan Dikini pou te retabli lòd swit a mouvman pwotestasyon kont rarte de carburant, pwoblèm ke tout moun ap fè fas avè yo jodi a la. Swit a entèvansyon patwouy sa, malerezman, oubyen drôle de coïncidence, jèn sa te touche, malerezman li touche mòtèlman. Enspeksyon jeneral, nan kad misyon l ki se kontwòl e ki la pou regilarize sitiyasyon yo, li te otomatikman depeche yon ekip sur les lieux pou te kapab pran les premières données, les premières informations, jisteman pou n te kapab louvri yon ankèt. Nan kad dosye sa a, plizyè zak dankèt te deja poze. Pa egzanp, 4 nan 5 polisye ki te konstitye patwouy sa yo, yo deja odisyone. Gen youn, malerezman, nou konvoke l, nou poko ka jwenn li. 4 zam polisye sa yo, nou konfiske yo pou kapab ekspedye a la dcpj, jisteman pou kab fè balistik zam yo, pou kapab gade ki relasyon ki genyen ant zam ki tiye moun nan avèk zam polisye sa yo. Genyen egalman le responsable du commissariat de Carrefour qui a été auditionné nan kad dosye sa. Genyen answit 10 moun ki te odisyone nan kad yon ankèt de vwazinaj, sa se moun ki te sur les lieux. Donk, swit a akt dankèt sa yo, 4 polisye sa yo plase an izolman, jisteman pou enspeksyon jeneral kapab fè limyè sou sa k pase a. Gen lòt akt ki gen pou poze avan ke nou voye dosye an bay lajistis, le commissaire du gouvernement et ensuite la DCPJ pour les suites légales. Vwala, se pòtpawòl IGPNH la nan konferans pou laprès lan. E lòt ensidan ki te pase devan palman, se te premye septanm, kote yon gwoup moun te vin pran an prezans yon patwouy lapolis, yon jèn gason pou yo t al touye l, lapolis la pa t fè anyen. Pòtpawòl enspeksyon jeneral la, komisè divizyonè Benjamin Jean Claude, fè konnen yo pran mezi, n ap site konsèvatwa, kont chèf patwouy sa, parapò ak videyo k ap sikile sou rezo sosyal yo, kote yon gwoup polisye ki ta bay tèt yo non Karavàn t ap mache tire sou popilasyon an. Pòtpawòl IGPNH lan fè konnen enspeksyon jeneral la poko resevwa okenn plent nan kad dosye sa. E n ap tande pòtpawòl IGPNH lan, Benjamin Jean Claude, toujou nan konferans pou laprès la, kote Vladimir Maurice Ridoré te prezan pou Radyo Kiskeya. N ap fè yon ti pale sou pasivite polisyè. Se te nan dat premye septanm, li te lan 8 è 35 nan maten, kote ke te, anfèt, te gen yon patwouy polisyè, alò ke gen yon gwoup endividi ki vin pran devan yo yon jenn gason e yo t al tiye l pa two lwen. Enspeksyon jeneral louvri ankèt sou dosye sa a. Sa te pase devan le Parlement, Enspeksyon Jeneral louvri ankèt sou dosye sa a, e le chef de la patrouille a été mis en mesure conservatoire, e pa gen anpil bagay ki rete lan kad dosye sa a pou ke li ale jwenn direktè jeneral la. Nou te pale egalman de on gwoup de polisye Carrefour ki ta bay tèt yo non Karavàn, ki ta egzekite somèman anpil moun. N ap presize ke Enspeksyon Jeneral pa janm resevwa ankenn plent kont gwoup sa a, kont evantyèl gwoup sa a. Toutfwa, Enspeksyon Jeneral louvri ankèt sou sa, dcpj louvri ankèt sou sa, e n ap pwofite mande moun ki konsène, moun ki temwen, pou ta kapab vin depoze plent e vin temwanye nan Enspeksyon Jeneral, jisteman pou n kapab fè limyè otou de dosye sa. Se sou rezo sosyo menm jan avèk anpil moun n ap aprann sa. Nou poko gen non yo, nou poko gen anyen vrèman sou yo, men nou louvri ankèt pou n konnen vrèman de quoi il s'agit. Vwala, se pòtpawòl IGPNH lan, Benjamin Jean Claude, nan konferans pou laprès la, kote Vladimir Maurice Ridoré te prezan pou Radyo Kiskeya. Konsènan ensidan terib sa ki pase nan komin Kafou, kote Vladimir Fédé pèdi lavi l, genyen Biwo Avoka Entènasyonal BAI ki denonse, li di yon dinamik tou nèf ki genyen andedan polis lan, anba lidèchip direktè jeneral AI an, Rameau Normil. E Biwo Avoka Entènasyonal lan ki di misyon n se defann dwa moun ki pi pòv yo, dwa yo pa ka pase anba pye, e konsènan dwa moun, an patikilye l pale de viktim kolera enpòte, Minustah bay, fanm ak tifi ki viktim anba agresyon seksyèl, e sitwayen ki viktim nan egzèsis libète piblik yo, e kote Leta ap fè teworis sou yo epi tout kalite abi nan sa ki konsène dwa yo, e ladan yo tou egzekisyon somè li denonse lapolis ap fè kont sitwayen k ap manifeste leve kanpe pou egzije demisyon Jovenel Moïse nan kontèks kote pèp la fè fas a yon kesyon ratman gaz ki lakòz peyi a bloke nan tout aktivite depi anviwon yon mwa. BAI di li obsève plizyè ka represyon lapolis fè ak egzekisyon somè pandan mouvman pwotestasyon reprann depi dimanch 15 septanm nan, patikilyèman ajan polis nasyonal ki gen gwo zam nan men yo e ki gen kagoul nan tèt yo, 100 fwa ak sanfwa nan Kafou, yo egzekite jou ki te lendi 16 septanm nan yon jèn gason Vladimir Fédé. E malgre misye te mete ajenou, l te leve de men n anlè, l te sipliye yo pou yo pa t pran lavi l. BAI kondane zak vyolans sa yo ke lapolis la ap fè san gade dèyè, selon li menm ki se chapant dezòmè kad eta teworis sa e ke gouvènman Jovenel Moïse lan tabli pou l kapab mate pèp ayisyen an k ap batay pou chanjman sosyal. E nouvo direksyon polis nasyonal la, toujou BAI k ap pale, sanble li klè, e se li menm ki se enstriman e pou e gouvènman Jovenel Moïse la mete e an aplikasyon e te e zak teworis deta ki se yon konpòtman redoutab. BAI espere e nouvo dinamik sa ki meprize libète piblik yo, ajan lapolis yo ap mete an aplikasyon anba lidèchip nouvo direktè jeneral AI an, l ap pale de Rameau Normil, e selon li menm pral sèvi leson e pou sèten responsab òganizasyon k ap defann dwa moun ki t ap fè lwanj pou li, pou Rameau Normil apre nominasyon n. BAI raple Rameau Normil, e kiyès ki nonmen n e ki enstale l kòm direktè jeneral AI jou ki te 27 dawout 2019 lan nan tèt polis nasyonal lan, se Jovenel Moïse ki se yon enkilpe nan yon dosye blanchiman lajan ak yon premye minis demisyonè Jean Michel Lapin. Alòske chanjman kòmandman nan tèt polis lan, li dwe fèt selon atik 141 konstitisyon 29 mas 87 lan, e prezidan an nonmen apre deliberasyon nan konsèy dè minis epi avèk apwobasyon sena yon kòmandan an chèf nan tèt polis lan, daprè sa òganizasyon an raple. E poutan, gouvènman ki la a se yon gouvènman demisyonè e sena a poko bay apwobasyon n nan kad nouvo kòmandman polis lan. BAI regrèt ke responsab òganizasyon defans dwa moun sa yo, yo pa t pran kanpe nan pozisyon de netralite, donk gen o pasaj, se pa yon senp repwòch BAI ap fè òganizasyon sa yo. Li pale de òganizasyon ki pa pran distans pa rapò ak desizyon litijyez ke gouvènman Jovenel Moïse lan kapab ki kapab ki soti pou mete lwa repiblik la an koz. Alò, paske moun sa yo sanse, an palan de òganizasyon dwa moun yo, yon veritab règleman kont nan nòt sa a ak lòt òganizasyon k ap defann dwa moun yo, BAI kontinye pou l di òganizasyon sa yo, yo sipoze devan, y ap defann eta de dwa e dwa fondamantal pèp ayisyen an, patikilyèman libète piblik yo, e ki dwe garanti e pwoteje selon Konstitisyon 29 mas 87 lan ak tout konvansyon entènasyonal Ayiti siyen, ratifye, siyen, e men ki pase anba pye san gade dèyè, jan ke polisye yo ap fè l e ki reprime san gade dèyè popilasyon lè l ap eksprime l de fason pasifik nan lari pou mande kont. BAI deja obsève nan sèten medya, l kontinye toujou, BAI, jan de pwopagann sa yo ki te konn fèt patikilyèman lè sèten responsab òganizasyon defans dwa moun, veritab règleman de kont an règ, e te monte o kreno pou yo te fè lwanj pou komisè gouvènman Pòtoprens nan, eminan pwofesè fakilte de dwa e syans ekonomik nan Inivèsite Eta Dayiti an, Paul Héronce Villard, finalman, ki pa lòt anyen, li la kòm yon moun ki, yon moun nan Leta k ap garanti enpinite. Se wòl sa Paul Héronce Villard ap jwe, daprè BAI. BAI envite responsab òganizasyon k ap defann dwa moun yo, a pou yo montre yo veyatif fas ak desizyon e ki kapab gen konfli ladan l otorite politik ayisyen ki la jounen jodi a pran, souvan sou baz de ka de vyolasyon san gade dèyè dwa moun. BAI trè enkyè pa rapò a anplè ka egzekisyon somè yo, sa vle di moun yo annik egzekite yo, e ak vyolans lapolis ap fè san gade dèyè. Sepandan, BAI vle pou l salye kouraj pèp ayisyen an nan konba l ap mennen kont enpinite ak koripsyon pou fòse Jovenel Moïse kite pouvwa e pou egzije gon chanjman ki fèt nan sistèm nan san ke l pa kite yo entimide l ni anba perèz ni anba vyolans deta. E se Mario Joseph ki siyen veritab leson choz sa pou lòt òganizasyon ki ap defann dwa moun yo. BAI. Toujou nan jounal lan, nou te fè w tande yè deklarasyon mesye Jean Michel Lapin ki nan wòl premye minis de facto, demisyonè depi lontan, te bay yè ansanm avèk yon sekretè deta demisyonè e ki ta dwe parèt si ap genyen nan pwochen gouvènman, Di Jackson Alexis ki anonse pèp ayisyen mèt pare l, yo pral ogmante dyezèl lan. E ladann tou gen kesyon yo te poze l, paske yè apremidi se sa k t ap mennen sou rezo sosyal yo, se nominasyon virtyèl Edmond Bocchit ki se minis afè etranjè demisyonè ki ta jwenn nominasyon kòm nouvo premye minis. Li fè konnen pou sa ta fèt fòk Sena a te deja fin panche l nèt sou ka Fritz William Michel lan, e pazavan sa pa gen posiblite pou lòt nominasyon. Selon sa Jean Michel Lapin nou konnen ki echwe 2 fwa e kote l pa rive fè deklarasyon politik jeneral li devan Sena a. Men, de tout fason, se li menm ki nan primati lan. N ap tande l ki te pale nan konferans pou laprès sa kote Laury Louis-Jeune te prezan pou Radyo Kiskeya, se te yè aprèmidi. Pou mesye Edmond Bocchit premye minis, fòk chanm Sena a, menm jan l pa t gen pa t gen chans fè l pou mwen an, fòk li deside sur le cas de Fritz William Michel ki se premye minis nome, ratifye nan yon branch nan paleman an. Kòm konstitisyon an klè, fòk premye minis la ratifye nan 2 branch paleman an, donk n ap tann ke dezyèm branch paleman an fè sa lalwa di fè l. Donk rimè mesye Edmond Bocchit.